Yon lòt fwa mwen retounen sou chanèl enfòmasyon an, chanèl k ap pote detay pou ou a, se toujou Robens Official TV. Zanmi m, jan m te pwomèt nou an, mwen retounen avèk nouvo videyo a. Kote ki gen yon depòtasyon jodi a ki fèt, ki soti Texas, li rive Tousen Louvèti, Pòtoprens. Bagay la vrèman, vrèman, vrèman konplike, li vrèman, vrèman, vrèman bay pwoblèm. Se yon veritab tèt chaje pou konpatriyòt nou yo. Nou deja konnen deja Ayisyen ki gen yon afè de 14 mil Ayisyen ki sou fwontyè Etazini an, ki se Texas del Rio. Se pa sou fwontyè ankò, yo deja Etazini del Rio. Jan n ap gade videyo a la, se konsa l ye. Yo depòte Ayisyen sa yo jodi a. Yo rive èpòt Tousen Louvèti. Sa vrèman bay pwoblèm, sa vrèman tris. Lè w ap gade wè se Ayisyen ki fin pase tout mizè, tout peripesi yo, yo rive Etazini, yo jwenn depòtasyon yo. Jan bagay la te kòmanse ap fèt la, t ap gen anpil moun ki antre Etazini. Ayisyen yo pote boure yon sèl kou. Ou t ap wè de twa grenn antre, de twa grenn antre, konsa konsa, t ap gen anpil ki antre. Men jan l vin parèt la la, li terib. Gen 14 mil imigran ki sou fwontyè a, ki de antre. Èske y ap aksepte l konsa? Nou deja konnen repibliken yo, yo pa dakò moun antre. Ebyen yo konnen, deja konnen gen yon bagay, yon afè de politik k ap jere la. Malgre gen 50 demokrat ki ekri Joe Biden ki pou pa fè depòtasyon an, men vin arive Joe Biden pa gen lechwa. Administrasyon Joe Biden nan pa gen lechwa, li oblije fè depòtasyon an. Zanmi m yo, sa vrèman tris pou gade wè Ayisyen yo, kòman y ap yo konpòte yo nan ti espas ki te ki rele Del Rio a nan Etazini an, kòman yo konpòte yo, kijan y ap pase mizè, yo pa jwenn èd, anyen, kijan yo ye lòt bò a. Sa vin rive anpil pwoblèm, anpil pwoblèm, anpil traka, kalamite, yo vin arive jwenn depòtasyon yo. Jodi a gen 2 avyon ki anbake nan èpòt Tousen Louvèti a 2 zè. Ayisyen ki gen timoun nan men yo arive jwenn depòtasyon yo. E pa pou otan, gen anpil Ayisyen ki nan wout, ki gen pou vini. Plizyè moun ki fè videyo di yo fè yon ti poze, paske ou pa konn kòman sitiyasyon ap dewoule, fè yon ti poze, men yo pa tande, yo pa wè, y ap pote boure. Men, m toujou di sa, nan plizyè videyo m fè, e gen toujou gen lòt moun di sa tou, fè yon ti pasyans, fè yon ti kalme, pa pote boure, pa pote boure. Imajine w, m ka konprann sitiyasyon an. Men, zanmi m, si ke ou soti nan lòt peyi, swadizan ke Chili, Brezil, ou rive Meksik ki tou pre avèk Etazini, pasyans la bon zanmi m, pa pote boure. Imajine w, kòman w t ap konsevwa sa? Pou 14 mil imigran sou fwontyè pou antre nan yon peyi. Hein? Kòman w konsevwa sa? Èske yo t ap aksepte l? Yo pa sipoze pote boure konsa. Omwen, si ta gen yon 1000, omwen 2000, sa a oke. Te ka gen yon ti antant. Men lè gen 14 mil imigran antre nan yon peyi yon sèl kou, plis sa k te gentan la deja, hein, nou pa menm konnen efektif sa k te la deja, si l te yon 1000, 2000, epi koulye a vin gen yon 14 mil ki antre. Ou sa konn ki efè sa fè? Enben sa koz anpil pwoblèm. Anpil, anpil, anpil pwoblèm. Swadizan ke Ayisyen ki te Chili, pitit yo gen paspò chilyen. Bon, kòman, bon, yon lòt bagay ankò ki pi grav. Ou menm ki te Chili, ou kite Chili, m pa di se yon pwoblèm. M byen kontan. Men, sa ke m pa kontan an, dèske w kite Meksik, ilegal, ou pa tann menm ti kanè Meksik la, se sa m pa dakò avè w. Lefèt ke w kite Chili ilegal, ou antre Meksik, ou pa tann ti kanè Meksik la, ou kite Meksik ilegal, koulye a ou al jwenn depòtasyon. Se avèk moun sa yo m gen pwoblèm. Ou pa sipoze kite Meksik san ke w pa gen ti kanè Meksik la. Si w pa gen rezidans la, sa pa yon pwoblèm, men fòk ou gen ti kanè a. Gen moun ki pa menm gen pwotokòl la, alevwa pou yo ta gen ti kanè a. Se avèk moun sa yo m gen pwoblèm. Ou pa sipoze kite peyi a konsa san ilegal, san ke ou pa gen ti kanè Meksik la. Koulye a, si w te gen ti kanè Meksik la, la a, m ret kwè ke ou gen de posibilite nan men w, ou gen de bagay ou ka fè. Men si ou kite Chili ilegal, ou pa gen papye Chili, ou antre Meksik, malgre ou fè tout peripesi, tout kalamite, tout sa, tout pwoblèm ou rankontre sou wout ou, ou antre Meksik, e malgre sa ankò, ou kite Meksik ilegal. Now, ou kite Meksik ilegal, koulye a ou vin arive jwenn depòtasyon. Di m sa w vle. Hein? Di m sa w vle. Ou wè ki efè presipite w la fè sou ou? Koulye a la, gad kòman yon peyi tèt anba. Yon Ayiti tèt anba. Degringoch, degringole. Koulye a la pou arive jwenn depòtasyon pou rive an Ayiti. Pa bliye, gen yon afè politik k ap regle tou. Afè moun k ap di koulye a, gen anpil moun ki pral kritike Joe Biden, pral di, ah, Joe Biden fè depòtasyon nan yon vye peyi konsa, yo deja konnen Ayiti pa bon, Joe Biden fè depòtasyon. Men tande, zanmi m, bagay la fèt twò klè la a. Li fèt twò klè. Yo pa ka pa depòte w, la a pa gen lechwa. La a yo gen yon obligasyon pou yo depòte w. Jodi a premye depòtasyon an fèt, 2 avyon ki gentan rive an Ayiti, e l kontinye. Si yo kontinye ap fè l konsa, pote boure konsa, y ap jwenn depòtasyon nou. Yo fè l yon fason pou nou kapab tempo nou. Jan nou fè l la, li pa bon. Ou konprann? Jan n ap fè l la, li pa bon, zanmi m. Nou pa sipoze fè l konsa. Paske si nou fè l konsa, li p ap bon pou administrasyon an. Hein? Bagay la te kòmanse fèt byen. Men nou menm, nou vin gate l, nou vin pote boure. Hein? Poukisa nou pote boure konsa? Jan nou pote boure a, li pa bon. Hein? Jan nou pote boure a, li pa bon. Imajine w, kiyès, ki peyi ki t ap aksepte pou nou pote boure a konsa? Hein? Di m sa nou vle. Pou 14 000 imigran antre yon sèl kou. 14 000. E san teni kont sa ki te la deja. Sa vin fè yon enpak. La a, demokrat, repibliken yo ri, paske yo wè pye Joe Biden nan yon sèl grenn soulye. Se sa y ap tann. Se sa y ap tann yo menm pou yo. Ou deja konnen, 2022 ap gen yon eleksyon prezidan. Repibliken bezwen pran tèt peyi a. E demokrat bezwen pran tèt peyi a. Ou deja konn sa. Koulye a la ou menm, Joe Biden pa gen lechwa. Li oblije fè depòtasyon an. Prezidan pa gen lechwa. Se pa fòt li, zanmi m. Jan ke n ap pote boure a la a, zanmi m, pa gen lechwa. Pa gen lechwa. Ayisyen jwenn depòtasyon jodi a. Yo kòmanse fè depòtasyon an. Se pa yon bagay yo fè san apèsi. Yo te gentan anonse l ap gen depòtasyon. Ou konprann? Yo te gentan anonse l. Se pa yon bagay yo fè, sa vle di ke moun pa t konnen. Non. Tout moun te konnen t ap gen depòtasyon. Yo te gentan anonse l ap gen depòtasyon. Tankou ou menm ki, swadizan ki nan wout, ki gen pou antre Meksik. M pa konnen si ou Kolonbi, oswa si ou Gwatemala, kèlkeswa kote ou ye, ou gen lide pou pran wout la, pou antre Meksik. Zanmi m, lè w rive Meksik, zanmi m, met cho pou w jwenn papye w. Pa kouri fè tèt cho. Gen moun ki fè 1 an, 2 zan, 3 zan Meksik, koulye la yo Etazini. Sa vle di ke ou sipoze kontwole tèren an. Ou konprann? Lè w kontwole tèren an byen kontwole, la sa atò, m p ap di w kouri antre, m p ap di w pa antre tou. Men sèlman m sipoze di w fè pridan. Kontwole tout tèren an. Kontwole sitiyasyon yo. Pa kouri pote tèt ou ale konsa zanmi m. E gen anpil moun yo di konsa fè yon poze, yo di yo pa konn anyen sa l fè l fè. Non. Pa aji konsa zanmi m. Ou sipoze kontwole, kontwole, pran pasyans. Tan prese pa fè jou louvri, zanmi m. E jan ke yo depòte Ayisyen jodi a, zanmi m, se krèvkè. E nan yon peyi ki degrenngoch, degrengole. Premye minis Ariel di l ap tann, l ap tann nou. Enben zanmi m, nou menm, met tèt nou sou zepòl nou. Jan de bagay sa yo, yo pa pote nou byen. An nou fè yon lòt refleksyon. Kontwole mouvman yo, kontwole tèren an anvan ke nou pote boure. Se te Robens Official TV, chanèl enfòmasyon an. One love Ayisyen m yo.